Ay, Jezi, anfen, anfen. M tèlman santi m alèz lè m nan Bondye. Kòmsi se Bondye ki te sere w pou mwen. Cheri, m pa wè kòman m ka eksprime m jan m santi m lè m avè w. E si m ta pran pou m ap fè sa, m ap ba w manti. Yo, rès ane a pa t ap ase pou m ta eksprime m jan m renmen w. Gon lòt bagay ankò ki fè kè m kontan cheri. Depi avè m ap panse pou m di w sa. M pa janm gen chans di w sa non. Ou konn granmoun ki ret anba a cheri? Granmoun ki ret anba a. Granmoun ki ret anba nan wonn nan. Ey, granmoun sa a frè m. Granmoun sa tèlman gate medam yo cheri. Yo, granmoun nan enpoze lòt ti jèn gason, mwen pa mwen menm mwen m gen madanm deja. Granmoun nan enpoze lòt ti jèn jwenn fanm nan zòn nan wi. Ay m gon patnè m la, m sa ke m travay granmoun nan ap fè menn. Chak fanm li kwaze fanm nan ap mande l yon pakèt kòb. Granmoun nan gate medam yo. Granmoun nan se bay medam yo gwo lajan, dòmi nan otèl avè yo, pou medam yo, kòmsi ba yo medam yo gwo iPhone, dènye iPhone. Granmoun sa bay kè plen nan zòn nan. Ou wè aktyèlman la, doktè revele, bon, e pa doktè revele, doktè bay misye papye menm ke misye fè sida. Misye kouche yon kote aktyèlman la. Paske granmoun sa pa renmen, ou wè mwen se pa menm, se pa mwen menm sa rive, sa fout, wè, sa deranje m franchman menn. Enposib, ou pa ka yon granmoun, ou fin granmoun nan senkantèn prale menn, pou enpoze ti jèn jèn fanm menn. Enposib cheri. Cheri, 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 cheri. Wi, gad yon tenten. Bebe! Bondye papa mwen. Cheri, cheri, cheri. Gad yon tenten. Cheri! Woy, Bondye papa mwen. Cheri! Misye konn plumen w cheri.